Ou di ou vle modifye alimantasyon, e pa vre? Ou di ou vle bwè ou manje yon fason ki sen. Ou di ou vle jere sante w. Maten an, mwen leve, mwen fè ji sa. Alò, mwen souvan fè ji avèk menm eleman sa yo. Men maten an, mwen te modifye fason m ap fè l la. Sûrement, ou gentan ap poze tèt ou kesyon, ki ji li ye, ak ki sa l fèt? Ebyen, nan videyo sa, m pral prezante w sa mwen itilize pou m fè ji a e byenfè yo gen sou sante w. Pou m te fè ji sa maten an, mwen te itilize premyeman yon konkonb. Konkonb, nou konnen konkonb li gen anpil byenfè sou sante nou. Premyeman, li fè pati de yon rejim mensè. Ou menm ki bezwen pèdi pwa, ou menm ki bezwen manje yon fason ki pi sen, ou kab itilize konkonb nan alimantasyon. Ebyen, konkonb li menm, li rich an fib, an vitamin e an minero, li rich an antioksidan tou. Li gen 95 pousan dlo ladan l. Alò, nou konnen kòman dlo enpòtan pou sante nou. Ok, sa li ede nou pou nou gen yon pi bòn sante nan ògàn ekskretè nou tankou ren, maladi kadyovaskilè yo, maladi kè, maladi tansyon, maladi sik, eksetera. Kidonk, li ede nou. Nou konnen ki sa sa vle di. Li rich an fib, li gen anpil dlo ladan l ki k ap ede nou. Sa se 1. Apre sa, dezyèm bagay mwen te itilize, se te sitwon. Nou konnen sitwon li rich an vitamin C, li ede nou ogmante sistèm iminitè nou. Nou tout ki la pa san savwa ke sistèm iminitè nou se sistèm de defans òganis nou, sistèm ki ede nou goumen avèk agresyon eksteryè de tout mikwo-òganis, bakteri, viris ki kap antre nan kò nou. Lòske nou gen yon sistèm iminitè ki djanm, ki oke, kidonk nou konbat tout mikwo-òganis. Sitwon li menm li rich an vitamin C. M di nou sa sèlman de sitwon, sa se youn nan rezon valab, nan rezon nou kap itilize sitwon e li ede nou pèdi pwa tou, ou menm ki bezwen pèdi pwa. Twazyèm bagay mwen te itilize se gren de chia. Ok? Se gren de chia, li pa make sou li, men se gren de chia, moun ki konnen l kapab wè sa. Alò, li menm li ekstrèmeman enpòtan pou sante nou. Yo di ke li bon pou kè, yo di li ede nou gen yon bèl po, li ede nou avèk pwoblèm somèy, ou menm ki gen pwoblèm somèy ki pa ka dòmi, li ede nou avèk pwoblèm konstipasyon, li fè nou gen yon bòn tranzit entestinal, li ede nou avèk pwoblèm dijesyon egalman, e li ede nou gen yon bèl po, li ede w pèdi pwa. Li ede w pèdi pwa. Kidonk, konbinezon 3 sa yo, sitwon, gren de chia, konkonb. 3 bagay sa yo, ou kapab konbine yo ansanm, ou blende yo. Ou kapab itilize sik, li opsyonèl, men ou menm ki bezwen pèdi pwa, ou konnen sik se pi gwo ènmi w. Si w bezwen pèdi pwa, ou bezwen pèdi grès menm jan ansanm avèk mwen, ou sipoze fè restriksyon de sik nan alimantasyon. Mwen menm, mwen pa itilize sik. Mwen te itilize siwo myèl pou m mete ladan l e mwen te mete yon ti glas tou, paske li vrèman fè cho. E sa k fè m te mete yon ti glas ladan l. Alò, ou menm ki konn abitye itilize l, fè yon ti pale nou de li nan kòmantè. Ou menm ki konn abitye fè konbinezon 3 sa yo, fè yon ti pale nou de li nan kòmantè fason ou konn fè l. E mwen menm tou m ap aprann. Alò, mwen konn toujou fè ji vè bagay sa yo, wi. Men, fason sa, li top, li vrèman bon, li vrèman delisye, li vrèman gou. Li bon, guys. Mwen, m renmen anpil sitwon. Mete anpil sitwon ladan. Li vrèman gou, li vrèman bon. M ankouraje w fè l. Non sèlman l ap gou nan bouch ou, e l ap bon pou kò w tou. Babay tout moun, n ap wè ankò pou yon pi bèl videyo. Pa bliye like, abòne, pataje tout fwa w renmen kontni nou yo. Pataje avèk yon lòt zanmi, yon lòt fanmi pou envite l nan fanmi Jere Sante m nan. Pa bliye swiv nou sou YouTube, swiv nou sou TikTok ki se Miss Saint-Val, YouTube ki se Jere Sante m. Fè nou konnen ki videyo ou ta renmen nou pote pou ou pwochèn fwa. Bye bye!